Wè, èske nou wè? Li pa menm manyen piston an pou l ta di l ta pouse l pou l enjekte l. Bonjou, bonswa, sa pral depann de a kilè wap gade ti video sa. Pa bliye ou sou kanal Benjamin Jean Baptiste la. Video nou pote pou ou jodi an se de kisa nou pral pale. Nou pral pale de vaksen kowonaviris la. Nou tout konnen deja kisa vaksen kowonaviris la ye, ki bi l. Bi vaksen kowonaviris la se gade le pli vit ke posib kòman yo ka diminye efektif de moun k ap ratrape ou ankò de moun k ap mouri nan kowonaviris la. Ebyen, se nan bi sa yo te kreye vaksen an. Nou fè ti videyo sa se paske gen yon videyo k ap fè la une de l'actualité sur rezo sosyo yo e nou menm nou eseye fè yon ti elabore de li. Nou pa pral di w ke men sa k pase ou ankò sa yo di a se vre. Non, nou pa pral di sa. Men sèlman n ap montre w videyo a, ou menm w ap eseye konprann li e w ap kite nan kòmantè pou nou, w ap di nou sa w panse de videyo a. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit pou rès pwogramasyon an. Rete branche. Tiraj la lanse, dezyèm pri 50 dola, premyè pri yon watch. Pou ka youn nan ganyan yo, fè zanmi w abòne ak chanèl la e pa bliye fè l kite non w nan yon kòmantè. Gade, gade pou n wè. Nou pral wè kote ke wè y ap netwaye bra a. Gade pou n wè. Gade, gade piston an. Nou wè yo rantre egwi lan. Pa gen anyen ki nan egwi lan. Pa gen absoliman anyen ladan l. Gade ankò. Yo pral ban nou li an ralanti. Wè? Yo rantre li. Wè, pa gen anyen. S on sereng ki vid. Men yon lòt ankò. Yo pike moun nan. Gade. Wè? Pa gen anyen ladan l. Swiv byen n ap wè. Gade sa a. Yo pral pike li. Swiv byen n ap wè ankò. Pa gen anyen ladan l. Yo pike l. Moun nan santi yo pike l. Wè? Pa gen anyen ladan l. Èske nou wè? Èske nou reyalize? Yo pa pike yo vre. Yo pa ba yo vaksen an vre. Èske nou wè? Vaksen an li la pou yon tip de moun. Vaksen an li la pou yon kategori de moun. Gade. Èske nou wè? Yo pa bay blan yo vaksen an. Èske nou wè? Nou reyalize sa? Yo pran pòz yo ba yo vaksen an pandansetan yo pa enjekte anyen nan kò moun yo. Se nou menm nwa, y ap ban nou vaksen an, se nou menm nwa, y ap enjekte li anndan po nou. Èske nou wè? Gade yon lòt. Gade nou pral wè, swiv byen nou pral wè. Yo pike li. Wè, èske nou wè? Li pa menm manyen piston an pou l ta di l ta pouse l pou l enjekte l. Gade ankò. Èske nou wè? Anyen menm. Èske nou wè bagay yo? Y ap di nou menm vin, vin, vin vaksine. Tout moun ki nan domèn sante yo, k ap kouri, k ap vaksine. Èske nou konnen gen medsen ki di pa gen anyen k ap fè yo pran vaksen an? Gen de medsen ki di, si w moun ou pa vle vin nan klinik mwen, pa vini. Men yo menm yo p ap pran vaksen an. Alò, poukisa yo bay Ayiti tout vaksen gratwi sa yo? Poze tèt nou kesyon. Wè tout moun sa yo ki la, pa gen youn ki vaksine vre. Pa gen youn ki pran vaksen an vre. Èske nou wè? Èske nou wè? Se nou menm yo pa vle wè? Se nou menm yo vle elimine sou tè an? Alò tout moun sa yo, yo fè yo kwè ke yo pran vaksen, e poutan, pa gen moun ki pran vaksen vre. Men nou menm lè nou ale, yo enjekte pwazon an nan po nou. Èske nou konnen pou yon vaksen ka efektif, sa pran 10 an pou yo etidye vaksen an, pou yo wè ki sa l fè? Vaksen sa yo, nan nonb de tan yo sòti an, ki lè vaksen an, yo konn sa k ladan l? Ki efè? Gen vaksen sa pran 3 mwa, gen vaksen sa pran 6 mwa, tou depandamman de moun nan. Gen moun sa pran 1 an pou yo wè ki efè vaksen an pral fè nan kò yo. Nou genyen nan Kanada yon papa ki pral pouswiv, l ap pouswiv gouvèneman an paske pitit li a 41 an, yo ba l AstraZeneca, li fè yon vasculaire cérébro, enben kounye an pitit lan mouri. Kayo sangen nan sèvo l. E li di pitit li pa t gen anyen. Èske nou wè? Èske nou reyalize? E nou gen pou n tande, paske tout sa ki fèt yo, se pa kounye an nou pral tande yo non. Nan kèlke mwa, nou pral tande efè yo. Jan nou t ap gade a la, se konsa sa te pase. N ap gade pou nou wè kote ke y ap enjekte, e yo ta dwe enjekte e vaksen kowonaviris la nan kò blan yo. Nou wè ke nan videyo a, malerezman, se yon sereng a vid yo pran y ap pike moun yo san ke yo pa enjekte anyen. Si n ap elabore, pa egzanp, gen moun ki di konsa ke se nwa yo bezwen detwi. Sa se yon moun ki pale, ki di yon bagay. Si n ap di tou, èske tou doktè sa yo se pa nan magouj yo ye? Èske se pa yon fason yo pran pòz yo bay moun yo vaksen an, epi apre pou y al fè mache nwa avèk vaksen an, pou y al revann li? M pa konnen si nou konprann sa m di an non. Tout sa se kòmsi se opine m ap opine. M pa di egzakteman se sa l ye. Paske ou konnen, lè w wè yon bagay, ou just gade l, ou reflechi, ou analize anvan w poze aksyon. Pou di tèl bagay fè tèl bagay. M pa konn si w wè sa m di nou an non, zanmi yo. Pou mwen menm, m p ap di ke se ras nwa y ap elimine. M p ap di ke yo pa bay blan yo vaksen an vre. E m p ap di ke doktè sa yo se mache nwa y ap fè, yo pran pòz yo bay moun yo vaksen an yon fason pou yo ka mete mit la nan kò tout, nan lespri tout moun ke tout moun vaksine epi pou yo elimine ras nwa la. Non, m p ap di sa. Sa vle di, m panse ke nou chak pral opine, nou pral kite avi pa nou nan kòmantè pou n di kòman nou konprann bagay yo e ki kote mond nan vle rive tou. A vrè di zanmi m yo, jan n ap gade a se konsa. Pou m byen di nou, pa gon moun k ap pran vaksen vrèman ki pral kontwole vaksen l ap pran. L ap toujou kòmsi m te ka di nou reflechi oubyen fèmen je l. Paske, imajine w, moun nan santi yo pike l. Pou li menm, li konnen l pran vaksen. Men ojis li pa pran vaksen an vre. Paske yo mete mit lan nan tèt ou, yo fè w konnen ke ou pran vaksen an. Blan yo, an palan de blan yo, wi. Yo fè w konnen ke ou pran vaksen an, sa vle di ou konnen ou pran vaksen an. Men an reyalite, ou pa pran, yo pa pran l vre. Yo pa bay blan yo li vre. Yo fè konnen ke se nwa yo bay vaksen an. An gwo, zanmi m yo, sa m te ka di nou, veye anwo, veye anba, paske deyò a pyeje. Nou pa ka di, èske sa moun yo ap di deyò a, èske se nwa yo y ap eseye diminye nan mond lan? Nou pa ka di sa. Nou pa plase pou n di sa. Men sèl konsèy nou ka ba nou, veye anwo, veye anba. Se sèl sa m te ka ba nou. Zanmi m yo, ebyen, se te tou, se ti videyo sa m te pote pou nou sou chanèl la. Pa bliye abòne a chanèl la, non, envite zanmi w, paske konkou an lanse. Pa plis pou konkou an tou, abòne a chanèl la. Fè sa, à la prochaine.